Viza elektwonik Brezil lan, èske se pou tout Ayisyen ke l ye? E se sa nou pral wè nan videyo jodi a. Mwen salye chak moun k ap asiste videyo a. Si w se yon nouvo, pa bliye abòne pou w kapab toujou jwenn videyo yo. E Kòmante pou di ki enfòmasyon ou ta vle renmen konnen, kite yon like pou kapab ankouraje travay lan, epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn enfòmasyon yo. Pou n kòmanse, viza elektwonik lan se pa pou tout moun ke l ye, jan anpil moun panse l lan. Se pou moun ki te apwouve, ki te aplike e ki te apwouve nan pwogram gouvènman Brezil lan te mete sou pye an. Nou wè pwogram sa, yo te pibliye yon nòt depi 10 avril 2023. E pwogram sa te lanse e nan me 2023 e li te arive pran fen nan desanm e 2024. Sa k pase? Nou wè nan me 2023, anpil moun te aplike nan pwogram sa epi yo te menm arive apwouve nan pwogram sa nan menm me a. Kote anbasad lan te voye imèl ba yo nan menm me sa tou pou yo te kapab jwenn viza. Nou wè anpil moun te jwenn viza e nan moun ki te kòmanse e pwosesis lan bonè. Rive yon lè, anbasad lan kòmanse nan tchòbòl. Li vin bay an reta, li bay reta nan viza yo. E nou wè e anpil moun arive apwouve e ki pa jwenn viza. Anpil reklamasyon. Apre anpil reklamasyon nou wè e gouvènman Brezil lan te pibliye yon nòt e le 13 le 12 out 2025 lan e kote yo te ta pral lanse viza elektwonik lan. E kòman sa ye? Nou wè se yon mesaj yo pral voye e sou imèl ou te aplike nan pwogram lan e y ap voye imèl lan pou ou pou w kapab e ranpli e fòmilè pou e pou pwosesis viza elektwonik lan. Kòman w ap kapab wè imèl ou te mete a? Nou wè nan pwogram lan, e jan nou ap wè an, n ap wè e nan pwogram lan te gen 3 imèl. Nou wè yon imèl e prensipal, kote se pou moun ki Brezil lan, e yon imèl altènativ, e se yon imèl souzantandi, e sizanka lòt yo ta gen pwoblèm, epi yon imèl pou imigran. Imèl sa, se pou e pou moun ou te aplike pou li a, ki se moun e Ayiti a. Lè yo voye imèl sa pou ou, w ap rantre dirèkteman epi pou kapab fè pwosesis e e pwosesis viza. Kòman w kapab wè e si w te apwouve? Nou wè nan link sa e nan pati sa mwen ye an, ou ka mete e nimewo pwotokòl lan oubyen non moun nan. Pa egzanp, moun nan rele e Anne, Anne Jean, w ap mete Anne Jean epi w klike nan sa e ou mete, ou fè rechèch. W ap wè yo met, yo montre w plizyè, tout moun ou te aplike pou li an, e si l apwouve, a si l pa apwouve. E se tout sa nou te genyen e pou videyo an. E nou pral wè nan pwochèn videyo kòman, ki tip de email y ap voye pou ou. Pa bliye, rete konekte pou pwochèn videyo a pou w kapab aprann plis de pwosesis yo. Mèsi anpil.